kont nan men l la. Malere pa gen anyen nan men l la. Ti bagay yo kont nan men malere a. Malere pa gen anyen nan men l la. Pou yo pran bagay malere a pou yo gaspiye l konsa nan eta sa. Wi, wi, se bon. Yo pa ka pran bagay malere a pou yo gaspiye l. Pou yo pran bagay malere a pou yo gaspiye l konsa nan eta sa. N ap mande sekou pou jistis, n ap mande jistis pou sa k fèt la, paske nèg yo pase yo pote tout bagay yo nèt nèt. Valiz kòb nan valiz yo pran tout kòb nèt. Fò yo ka yo pran tout kòmès yo nèt wi. Ou se responsab machandiz sa yo. Donk, nou kapab wè gen aktivite atè a. Donk, esplike nou sa ki pase egzakteman. Bon, pandan nèg yo sot bò isi, m pa konn si l ap vini. Epi yo anvayi m la, yo ale pran gwo wòch, epi yo pran tout bagay yo. M pa gentan pran. Nan ki pozisyon w te ye ou menm? Donk, ou pa t gentan deplase avèk yo? Lè w pale de nèg, ki nèg? Manifestan oubyen? Alò, si w gon mesaj ou t ap voye, se kisa ke l t ap ye? Si w ta gon mesaj w ap voye, kisa l ye? Non, m pa sove anyen menm. Pou l pa sove anyen. Pou l ta dedomaje nèg la. Pou l ta dedomaje nèg la. Si w bagay serye vrèman, pou l ka fèt nan peyi a vrèman. Pou l dedomaje nèg la. Ou pa wè? Ou pa wè? Donk aktyèlman nou egzakteman bò stad. Malerezman gen yon machann donk ki pèdi tout machandiz li. Petèt ke se nan anpil nan moun nan manifestan yo, men jiska prezan nou kapab soulinye ke gen anpil bagay ki pèdi. Donk li pwofite voye mesaj sa bay lanasyon ayisyèn pou ke yo aranje yo. Donk yo pran menm valiz la tou.